Bonjou, bonjou fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman sante nou ye? M espere nou anfòm ak Jezi maten an. Mwen pote yon ti videyo pou nou, kote mwen pral moutre nou kòman mwen fè sòs kalalou, fanatik mwen yo. Mwen genyen vyann nan la ki gentan netwaye, m gentan chode l, tout bagay nan pran epis li ladan. M met yon ti pat tomat ki pa tèlman anpil paske mwen pa manje anpil pat tomat. N ap gade la, n ap wè kalalou a, mwen gentan lave l, mwen pral senp koupe tèt li pou mwen mete l sou vyann nan. Nou wè la? Sèl bagay m pral ajoute nan vyann nan, se yon ti magi. N ap wè kote m ap kase magi a la, yon grenn magi. Epi m ap mete tomat la ladan l. N ap wè la, m ap mete tomat la. Nou wè byen fanatik mwen yo. Jan m pral fè sòs kalalou m nan, si gen yon moun ki renmen jan m ap fè l la, l ap fè m konn sa nan yon kòmantè. Gade fanatik mwen yo. Nou wè la, nou wè vyann nan byen. Li gentan gen tout afè l ladan l. M ap senp prije yon ti sitwon ladan l. Nou wè? Mwen prije yon ti sitwon sou vyann nan. Nou wè byen fanatik mwen yo. M p ap bwase l ankò paske m te gentan fè tout bagay li ladan l. Mwen gentan lave vyann nan, m chode l, men m p ap moutre nou l. M espere pwochèn fwa lè m ap fè yon lòt videyo ankò, m ap moutre nou kòman mwen netwaye vyann mwen e kòman mwen chode vyann mwen. Kounye a la, nou m pral koupe tèt kalalou a fanatik mwen yo. Ok, ok, fanatik mwen yo, men vyann nan. M te di nou m pral koupe kalalou a pou nou. M tou met afè l ladan n, n ap wè. M tou mete lwil li. M pa tèlman met anpil lwil, paske m di nou lwil pa bon deja pou lasante. Mwen, m gon fason m fè kalalou, lè mwen ap kwit kalalou, mwen tou mete lwil li ladan l, lè m detoufe l, m p ap mete lwil ankò, paske m pa renmen lwil kri nan manje. Sa nou wè la, sa e kalalou a mwen gentan koupe tèt li, tout bagay. Epi nou wè m filange l, byen filange. Mwen te al achte kreson, kreson gentan fini, mwen fè l konsa paske kreson isit se kokarin. Si w pa al bonè w p ap jwenn. Nou wè, m filange l byen filange, nou wè l byen bagay. Kounye a m ap jis vide l sou kalalou, sou vyann nan. Nou wè, la e vide m ap vide l sou vyann nan pou mwen ka toufe l. M ap jis ranje l, mwen mete men m ladan l paske men m pwòp. Mwen mete men m ladan l. M pa renmen lè m ap sèvi e manje m ap fè pou m sèvi avèk gan. M pa renmen l. M pa renmen sèvi avèk gan. Lè m ap fè manje, mwen jis prepare men m byen pwòp pou m ka itilize men m. M pa itilize gan. Gen moun ki itilize gan, men mwen menm mwen pa renmen l, m pa itilize gan lè m ap fè manje. Jodi a, m ap kwit yon ti diri a sòs kalalou pou nou, epi sòs pwa nwa. Mwen gentan mete pwa nan dife. M pa montre nou pwa a, paske m pa vle pou videyo a twò long. La, mwen fin ranje kalalou a la, m pa renmen met sachè sou li tou, men gon tapi yo toufe m legim, kèlkeswa sa w ap fè a, mwen pa genyen la, li fini. M ap jis mete kouvèti a sou li, paske kouvèti a ka bay li byen, van p ap pase ladan l. Nou wè? M jis mete kouvèti a sou li, nou wè? Gen moun lè y ap fè manje a, yo tou mete vyann nan bouyi avan, epi apre yo mete kalalou a. Men mwen menm, mwen pa fè l konsa. Mwen pa fè l konsa, mwen jis mete tout afè m nèt nan vyann mwen. Lè vyann nan ap bouyi, li jwenn tout asid li, kalalou a jwenn asid vyann nan antre ladan l. Nou wè, mwen limen dife m. Epi kalalou a sou dife la. Li byen kouvri, van p ap pase ladan l paske kouvèti a byen nòmal, van p ap pase ladan l. Ok zanmi m yo, pwa m gentan kwit, mwen pral blende pwa m, n ap tounen avèk rès videyo a pou ou jiska lafen. Ok, ok fanatik mwen yo, la e sòs pwa a. Mwen blende pwa a. Mwen mete l sou dife, n ap wè la, mwen gen yon ti piman wouj, yon ti piman vè, epi yon ti pèsi pou m mete nan sòs pwa a. N ap wè la, mwen genyen bè pou m mete ladan l. M p ap mete lwil, m ap jis mete bè. Epi nan pwa, n ap wè mwen pa, n ap wè la, mwen pa mete jiwòf pike nan piman. Pou ki rezon? Paske m te mete pwa bouyi avèk tout jiwòf li. Mwen gen timoun, mwen pa pike jiwòf ladan l nan ka sa. Mwen pridan, paske pafwa ou konn ap bay timoun nan manje a epi jiwòf la pase nan kiyè a, ou pa gitan wè. E sa k fè mwen pa mete jiwòf pike nan piman an, mwen te mete jiwòf la bouyi nan pwa. Ok, mwen pral mete ten an ladan. Nou wè la mwen mete ten an ladan, bebe ap fè dezòd, fanatik mwen yo. M a eseye konprann nou. La m ap mete piman an ladan. Nou wè la m pran piman avèk yon kiyè pou m mete ladan. Nou wè byen fanatik mwen yo. Nou wè byen fanatik mwen yo. Mwen fin mete l. M te rete yon 3 ti bout. M ap mete l ladan. Nou wè la, mwen mete piman ladan. Kounye a m ap pran yon ti bè. N ap wè m gen yon louch nan pwa a tou. Paske mwen pa vle pou pwa a moute sou dife a. Mwen oblije mete yon louch ladan. Ok, m kwè nou ka wè l la, men bè a. Mete bè a ladan. Nou wè. M pran yon ti kal ankò. Mwen mete ladan, m pa t vle foure kiyè a ladan, m jis fè l konsa pou bè a ka tonbe ladan. Ok, zanmi m yo. On ti diri blan, sòs kalalou, sòs pwa nwa. Ok, fanatik mwen yo, sòs pwa nou deja bouyi la. Epi nou wè m gen yon chodyè la ki gen yon ti lwil ladan l, ki gentan cho. La nou wè mwen gen lay. Mwen pral mete ladan l pou li ka fri. Epi fanatik mwen yo, men kalalou a. Nou wè kalalou a? Kalalou a ap bouyi pou li ka fri. Nou wè fanatik mwen yo? Nou wè? Sòs pwa nou ap bouyi la, ap prepare. Ay lay mwen mete fri pou m ka mete dlo diri a nan dife. Gade koukou mes amours. Nou wè fanatik mwen yo, lay la ap fri. Nou wè la mwen gen yon ti sèl pou m al mete fri ladann. Men m ap fri l an jan jòn, mwen p ap kite l pou l brile. Nou wè la, mwen mete sèl la ladann. Epi mwen fè yon ti brase l. Lè ou manje anpil lay, fanatik mwen yo, li bon pou sante nou, paske lay se yon vrèman medikaman k ap bon pou sante nou. Tande fanatik mwen yo, la m ap vide dlo a pou nou. Nou wè la. La e dlo a m ap vide pou nou. Nou wè fanatik mwen yo, sa se dlo diri a mwen mete la pou li bouyi. Tande fanatik mwen yo, lè m ap mete diri a, diri ap toufe, m ap montre nou tout bagay epi pou nou ka manje diri sa a, sòs kalalou sa avèk mwen. Ok, men diri a. Nou wè l. La e bwase m ap bwase l pou m ka toufe l. M ap brase l la. Pou mwen ka toufe li. M kwè n ap wè l. M pa brase l anpil. M sèlman pike l. Nou wè jan m ap fè l. Nou wè. Ok. M sèlman pike l senpleman. E pi, m ap toufe l. Nou wè la, m toufe l. Sa e kalalou a. Nou wè jan kalalou a ye. Li vrèman bèl, nou wè li fri. Li pa brile, wè. Li byen jòn. Ok, la mwen gen yon ti piman vèt, yon ti piman wouj epi yon ti pèsi. M ap mete ladan. Nou wè? Mwen mete pèsi a la ladan. Epi m ap pran piman avèk men m pou mwen mete sou li. Ok fanatik mwen yo, sa se fen videyo a. M ap wè la, men sòs la. Diri a gitan kwit, nou wè. Nou wè diri a. Diri a gitan kwit, nou wè l byen. Byen bèl. Manje a gitan kwit. Bebe ap fè dezòd fanatik mwen yo. Li pa vle m fè videyo a. L ap kriye, wè. Nou wè la. Sa e sòs pwa m. Men sòs pwa fanatik yo. Nou wè la. Sòs pwa m byen pwès. Apre sa nou wè sòs la. Nou wè sòs la la fanatik mwen yo. M kwè nou ka wè l, wè. Nou wè l. Sa e fen videyo a cheri doudou m yo. Sa se fen videyo a. M espere nou te enjoy ti videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Ban m yon kòmantè epi ban m love la fanatik mwen yo cheri doudou m yo. Sa e fen videyo a mwen moutre nou la, diri m byen bèl, sòs pwa m, tout bagay mwen nòmal. Mwen pral manje fanatik mwen yo, mwen regrèt sa paske nou pa ansanm avèk mwen pou n ta manje avè m. Coucou mes amours. Ciao, m espere nou pase yon bòn joune. Ciao, ciao, ciao. Pa bliye pataje videyo avèk zanmi w, avèk fanmi w. Se zanmi w Fedou. Ciao.